dwe w lontan, Madoche. Li dwe w lontan. M pran benefis. 450 dola m pran nan men li. M achte 50 dola byè, m pral peye kay la la, epi rès la, m enjoy. Ki misyon? Ki misyon? Bon, m konnen, m konnen, m konnen m te di konsa menm si m lakay la. Lè w rive lakay la, m just rele m nan lakann fè m ap fè w konnen. Frè Ruby. Oh! Oh! Cheri! Kòman w ye la cheri? M anfòm wi nan Jezi, e ou menm? Ah, m anfòm wi gras a Dye. Men, ou konnen nou la. Mezanmi frè Ruby sa w fè m la? Sa m fè w cheri, sa m fè w? Ah, mwen rete m ap tann ou, m rele w nan telefòn, men kou, men kou ou di w ap mennen m legliz, mwen pa janm pran apèl mwen, m pa janm jwenn ou. Cheri, sa. M gen tò vre, men pa fòt mari w non cheri. Sa k pase? Sa k pase? Eksplike m. Ou konnen, telefòn mwen te gen yon ti pwoblèm. Kounya la, lè m ba w ranje l, sim lan, li pèdi. Kounya la, m achte yon lòt sim. Te gen pwoblèm, yo refòmate. De refòmate, m pèdi tout kontak nèt. Ou pèdi tout kontak. Se sa k fè m pa t reponn. Wè la m gen tò. Men m t ap rele w, ou konnen, ou konnen m, ou konnen m pa ka abandone w. Mwen rete, m ap tann ou, si se pa t, si se pa t zanmi w ke m te mande pou ou, pou te di m ke ou anfòm, m panse se kèk malè k te rive w. Non. Paske sa pa nan abitid ou pou m ap rele w nan telefòn pou m pa jwenn ou. Non, gras a Dye, pa le Sentespri, Bondye kontinye ap beni nou. Men ban m di w, pou legliz la, e pa bliye m te bliye w non. Wè men m fè tout sa k posib pou m te rele w nan telefòn. Men m pa gen nimewo a paske m bliye l. Pa gen pwoblèm. Apre sa ou anfòm cheri? M trè byen. Cheri nou ka repare. Pa rete, rete. Cheri. Pa manyen m. Pale avè m non cheri nou ka. Oh! Yo man, ala. Lele fini non man. M te gentan di w kaka t ap voye man. Ah, yo. Men ou konsa man, men kijan w fè kite bagay sa rive w man? Yo, yèswa man, yèswa man, m annik, pandan m anndan m tande yon bagay tonbe nan twalèt la man. Men m pa gad kisa man, epi m vin al pipi aprè, m genlè flush jet li wi man. Depoze man. Ban m di w, sa t ap tèlman fè m plezi si dimanch pwochen m ta jwenn ou legliz ansanm avè m. Dimanch ankò cheri? Men ou konnen gen bagay pou nou pale avan legliz la tou wi cheri. Gen kèk, ou konnen gen ti detay fò nou fikse avan. Dimanch, non, pou legliz la m ap toujou la avan. Ki ti detay? Ki ti detay? Tankou cheri, dat nou ansanm cheri. Dat nou renmen mon amour. Ban m yon ti goute ou pa vle ban m ah mon amour mezanmi. Oh oh frè m, sa w ap di konsa? Bondye di aji ak lafwa, Tande, se pa kèk pistach, se pa kèk kenèp, se pa kèk ladous ki vyen non. Kòman pou m ba w goute a? Tande, tande, tande m, tande m. E pa premye fwa m ap pale de sa ansanm avèk ou. M abitye pale de sa ansanm avèk ou deja. Ok? W ap antre legliz, paske nan Bondye pa gen ti goute. Se prepare, tann manje a kuit, pran pla w. Pa gen ti goute. Sa vle di la, jan w te mande m lan pou m al batize, pou m al legliz chak jou, pou m antre nan koral. Ou panse se mal mwen vle pou ou? Ou panse se pa vle m vle pou nanm ou sove? Ou panse ke m t ap janm vle mal pou ou, frè Ruby? Non, m konnen w renmen m menm jan ke m renmen w lan tou, sa m kwè ladan l. Enben wi, se paske m renmen w ki fè ke mwen vle w antre nan Bondye, paske se sèlman nan Bondye ki gen lavi. Jan peyi sa ye a la, si w pa antre kò w nan Bondye, kòman nanm ou ap fè sove, frè Ruby? Amèn, amèn. Kòman nanm ou ap fè sove, frè Ruby? Sa w ap fè m konsa? Alelouya. Hein? Sanwont lan fè m vini la pou granmesi. Anyen l pa regle non. Li vini l kaka byen kaka nan pwèl mwen wi. Sa pi rèd ke tout fwa yo wi. Epi lòt kèt mesye. Mwen panse m ap vin byen pase la. Sanzave a. Li pa demerite bwa. Sa w gen Madoche? Pa gen anyen non. Tèt m ap vire Madoche, tèt m ap vire. M gen vètij. Ok. Ebyen e kouche pou al kouche wi manman. Ebyen al kouche Madoche, m vètij, m gen vètij. Ebyen e mache pou mache pou al kouche wi manman. Antre w al kouche. Ou wè pou jiska mentnan frè Ruby ou nan peche. Gade map pale avèw se kleren wap bwè, kout kleren se frape lap frape. Frè Ruby sa pa fè sans. Sa pa fè sans frè Ruby, ou paka nan bwè kleren toutan. Bon, wè wè, wè wè cheri, on ti bagay tou blanch, wè m jete, ou konnen strès yo anpil, e pa fòt mwen non, strès yo anpil, wè, m bay vag on fwa, m wè la, m bay vag, strès yo anpil konsa cheri. Antoulèka frè Ruby, jan ke m te di w lan, avan menm ke m antre nan relasyon ansanm avèk ou, ou sipoze antre legliz pou batize, pou pran sentsèn. Amèn. Pou san de Jezi lave w, pou l retire tout peche, tout salte k nan ou, nan non Jezi. Alelouya. Alelouya. Èske w tande m, frè m? Wi, m tande w. Èske w tande m? E paske m pa vle w panse m vle mal pou w non. E paske m renmen w wi. Ki fè ke mwen vle tout sa yo pou ou. Mèsi tande cheri. Men ban m di w cheri, ban m di w. Wi, pale avè m. Ban m di w cheri. Men yon ti foto cheri. Oh! Foto kisa? Cheri, ban m yon ti jòf, yon ti foto. Oh, mezanmi. Sa pa anyen non. E pa frè w bi ap voye m fè fònikasyon? Ah, w ap fè l pou moun ou renmen. Non, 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 m p ap ka peche. M p ap ka dezobeyi Bondye m ap sèvi an. Pa di, e mwen menm. Ou wè, tande sa, Bondye toujou di, ou wè dwèt ki anpeche w sèvi l lan, se pou koupe l. Si se renmen m renmen w ki fè ke m ap antre nan peche, prefere ke mwen soufri, m ap geri nan non Bondye. Ah non. Paske fòk, ou wè si w renmen m tout bon, sakrifis yo ou kapab fè yo. W ap antre legliz ou batize epi tout afè w ap nan men w frè m. Pou dat, pou dat, pou dat m la cheri ou di m pa fè sakrifis toujou? Ok, pou dat ou la, pou dat ou la, èske sa m mande w yo ou fè yo pou mwen? Èske w antre legliz? Chak lè pou m al legliz avè w toujou gon pawòl, toujou gon malantandi, toujou gon bagay. Sa s on siy, sa s on siy pa le Sentespri cheri, se pa mwen menm non. Fò w aprann distenge la vwa de Letènèl e vwa e satan. Ou wè, vwa Etènèl t ap toujou ramne w nan legliz, men satan ap toujou detache w. M kòmanse ap chanje cheri, sa fè w wè tout nèg yo m te konn vire ansanm avè yo a, yo gen movèz espri sou yo, y ap fè vye bagay, m ba yo distans. M se sèl sou Bon, dosye sa m p ap tounen sou li, paske franchman m pa ka konprann ant ou menm avèk zanmi w lan kiyès k ap ban manti, paske fason ke zanmi w lan ap trete w, se kòmsi ke gon bagay ke w fè l, bon, je sais pas. Egri yo egri, yo wè m antre nan Lesentespri kounye a m nan Jezikri, m ap pran lapawòl de Dye. E pa sa ke l te di m non, li te di m ke w fè movèz frekantasyon. Ou menm ki movèz frekantasyon? Non, non, non. Sa vle se ou m frekante, cheri, wè se la w wè bay manti. Ah, men se men bèl la sa. Bro, ou genlè pran pil bwa wi menn. Si m pran bwa kenny menn, kalòt, kout pye, kout pwen menn, yo menm mòde manzè mòde m la wi menn. Yo, men nan yon sans menn, li gen rezon l baz. Li gen rezon yo. Sa fè m, sa fè m mal bro, papa. Lan m annik antre, m soti menm gouye fanm nan pa gentan gouye non baz. Ah, Jès monchè, sa fè m mal anpil wi menn. Yo, fò nan de twa kès wi menn, jet li yo, yo, fò nan de. Zanmi, bagay sa yo ra papa. An Chine wi bagay sa yo soti zanmi. Yo ra wi. Yo. Avan pou yo rive la zanmi, pil pakou wi. Yo, si son viza pou n pran pou n al dèyè menn, ke n pran yon viza menn. Yo, nou bezwen bay yo. Yo, m pa pran wont sa ankò baz. Fò n panse sou sa paske m deja pa gen, ou pran pa m nan ou jete l. Dimanch Dye ve cheri m ap la. M swete sa. M ap la. M ap tann ou legliz la. M ap tann ou. M ap tann ou tanpri. Tanpri. Non m ap la cheri, pa enkyete w. Si se pou, si se pou e mete alarm sou telefòn paske se a 8 è, 8 è tapan. M ap la, m ap, depi 6 è 50 m ap leve, 7 è m prepare m, 7 è edmi m devan legliz la. M ap la menm avan pastè a menm. Ben ok m kontan. M ta swete w rete a menm motivasyon sa. Wi cheri. Ben ok, m ale wi. Mwen wè, mwen, men, Letènèl èske w wè bagay la? Madan, ti bo. Ti bo bonswa sa ye cheri, sa pa bon mennaj menm. Ah pa di sa. Ou konn tout sa pou fè pou te ka gen tout afè w nan men w. M ale. Gade yon tenten mesye. Men manman m dejwe nèt wi. Kounya manman m nan sou. Manman m lage nan sou. Kounya kote manman m al pran 450 dola sa nan men Leela. Leela pi nève mesye. Leela pi nève kounya e sou revanj li pral kanpe. M pa ka tann pou bagay sa fin regle m kite peyi a m retire kò m nan pil zen sa yo. Gad sa k rive w, sa ka rive m tou monchè. Imajine w menn, lotrejou menn, si w wè menn, m sot ak fanm, fanm nan pa rele m devan kò non, e papi manzè rele m wi baz. Manzè menm di m konsa zo, si pa pale l de mari, si l gon mari, se mwen l ye. Tèlman w te byen jere l. Ah monchè, kounya la, yo, yo Kenny menn, fò n fon jan menn, fò n fon jan. Men, rezinye w non papa, ou gentan pran pil kalòt zanmi. Fò n fon jan. Rezinye w papa, m ap panse sou sa m achte de twa kès papa. Oh! Apa m bliye, bon, fò m te di nimewo a. Ey, sè Dina! An vin silvouplè. Fò ti mezanmi, m t ap bliye sa wi. M t ap bliye. Ou konnen m pèdi nimewo telefòn ou. On a la dimanch, m pa t ap ka la ankò. Ou wè? M bliye sa vrèman, m bliye sa. Mezanmi cheri, m t ap fè gwo erè. Men nimewo a. Dakò. M ap mete ti cheri ak ti kè. Sonje anrejistre l. Wi, wi. Anrejistre l. Si w te ka epengle l menm pou l tou anlè pou m te ka pou lè m ekri w, m te ka sonje. Oh cheri, m te kite l anlè cheri. Non sa li k premye nan kontak la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Dakò, m ale. Dakò baby. M mèt, m ala koze papa. E mwen ou pa vle. E mwen ou pa vle. Ou pa vyèj. Yo pèdi w deja, epi mwen menm, a bon, m ap vin pase tout doktrin Letènèl, levanjil, tout bagay sou mwen. Fò m batize, fò m al legliz chak jou, fò m bay kòb nan ofrann. Oh oh! Ah! E mwen ou pa vle. E mwen ou pa vle. E whatever jan li ye la a. Fò m akonpli misyon an. E legliz ou bezwen m ale. Chak jou, chak dimanch, m ap bon ok, pa gen pwoblèm. Whatever jan li ye a, bon m sou ou, sèten. Manman w genlè toujou sou a. Oh! Kòman m sou a Malo cheri? Non e jan m wè w ap vini ou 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 m pa konn wè w ap soufle m panse si w gen dwa toujou sou. M te sou? Si w te sou manman? Ou pran pran tèt mwen pou tanbou la yèswa pil kalòt w ap chavire m ou vomi sou tèt mwen w di mwen w pa sou. Kòman m vomi sou tèt ou a Malo cheri? Kilè sa fèt? M di w mwen yèswa m di w mwen m al kouche nan lòt chanm nan w di non e la m rete e la m rete. Epi m toujou di w pa lòt chanm nan pa pou ou non Madoche. M toujou di w lòt chanm nan e pou m fèmen li ou pa ka al non. Wa ka di m pral kouche nan lòt chanm nan. M te byen reponn ou, men m pa t sou. M pa t sou non. Mwen apa ou te di, ou te di a di kon ou te bra, ou brasè, men kounya la, men ou kaka kleren tou ou pa di. Oh! Madoche, manman w ap di kaka kleren an? Non men manman, si moun ki ap plede bwè kleren kisa l ye? Madoche pa gen respè pou Madoche, kès k ap kaka kleren Madoche? Pa respè m pa gen pou ou non manman, men ou ap bwè kleren vre? Ki kleren m bwè a? M te jis fè yon tèt mwen pa t klè men m pa sou. M te jis fè yon ay men kòman m pa konn moun ki sou. Ok. Ah ou pa t sou e ay ou te ay? M pa t sou Madoche, m pa t sou. Non, pa ay ankò silvouplè. Sa ou te fè m l ap rele m nan? M mèt kraze telefòn nan la m pap pran apèl la. Franchman bagay sa ap depase m wi. An pou m kite Monica pou m al kot Dave la, pou Dave se sa l remèt mwen. Ah non, sa twòp. Sispann rele m tande. M pa konn sa m gen pou m di avè w non. M pap pran apèl ou, m pa nan pale avè w. M pa nan pale avè w ankò. Dave malonèt anpil. Franchman pito l te di m li pap kapab wi. Pito l te di m li pap kapab tan se sa l remèt mwen pou Dave jwenn mwayen pou l kite m sou fen m. Lè w ay la, brimad la twòp pou mwen. E mwen ki sibi. Kòman m pa ay la? Sa w konnen Madoche? Se yè m pran lari a m rankontre Ale. Kounye a la, m jwenn lajan sou li, m pran 450 dola. Kounye a la, sa w konnen m fè? M moute anlè a kote makomè m. Kounye a m tou pase pran nouvèl dosye yo, kòman dosye a ye. Kounye a la, Madoche m pran lari a pou m vin la. An vini, on ti ba m konn wè k chaje a moun. M etone m wè l blanch. Kounye a la, m antre, m di banm, banm, banm fè w fè yon, banm fè w fè yon ti kòb. Se pou 50 dola byè m achte sèlman wi. M pa bwè anpil non. Kòman w te vle bwè byè, kòman w te antre w fè yo fè yon ti kòb la? Bon m wè, m wè ba a blanch dabitid m konn wè l foul a moun. M gen kòb nan men m, bon, m distrè m pou yon 50 dola byè, men e pa anpil byè m bwè. Kòman m te ay la? M pa t ay, m pa t tèlman. Bon kounye a, ok, w al pran yon kòb pou w peye kay. Kounye a la ou bwè byè ansanm avè l. Ok, kò, ok, ou kòm ou ok. Sa pa grav ou gen kòb kay la kounye a. Ok, e lòt mwa menm, kòman ou pral fè pou peye kay la? M ap kite kay la, m pral lwe yon studio. Bon, si m pa jwenn m fèmen yon lòt chanm nan, m pa ka ret ladan non. M pral lwe yon studio. Ebyen, e la w ensasyab la menm. Ou gen dwa pa vle m di w sa. Pase, si e kòb studio a ou gen manman, tou lè yon studio fini ou pa ka lwe depi se pou. Madoche, konbyen fwa m di w se nan, e nan bwase, e nan biznis ki fè w rive kote w rive a? M pa di w se kay la, lòt chanm nan m te bezwen lwe, kounye a la si m te anfème lòt chanm nan la, l t ap tou, m konnen m pa t ap peye kay la e moun nan t ap peye kay la mwen chak mwa. Oh. Talè. Nan talè. Jodi a fè 5 jou wi depi wi règ mwen te sipoze vini depi wi jodi a fè 5 jou wi m pa konn gen tout tan reta sa yo men m ap pale de tout tan reta m pa konn gen reta non nan règ mwen ban m rele Monica. Alo Papi Boni kòman w ye? M anfòm. Ban m di w, m bezwen w ka rive kote m lakay la silvouplè. Vini m ap tann ou. Dakò. Oh yeah. Listen, by the way, how much did you pay the taxi? Really? Yeah, it's good. You know, I'm just tired and I miss you so much. Of course. Hey, wait a minute. I have someone on my door, so I will call you back. Alright, cool. Bye. Yo, Viti, sa gen la? Poze. Gen, ma gen. Ah, ou konn bagay yo deja, man. Oh, sa k pase ou fè figi w fennen konsa, man? Antre non, man. Yo, ou konn bagay yo deja, frè m, man. Oh, ah, monchè, gason sou mwen. Sa k pase, man? Pale avè m non. Yo, man, pwoblèm sou pwoblèm, man. Aprè sa k fin pase a, man, fanm nan pa pran apèl mwen, li pa reponn mesaj mwen, man. Manzè pa pale avè m menm, man. E sa m te vle fè, Madoche? Konsa w pa konprann nan. Antouka. Se yon lojik m fè w, yon lojik m fè w. Si m pa met may mwen deyò, m pa t brase lari a, ou pa t ap rive kote w rive a la pou w ap manje chak jou, mete w lekòl non. Genlè w panse, genlè w panse e l vote. An palan de manje chak jou, mwen leve la w pa fè manje. Kisa m a manje menm? E pwat nan dife a? Ou pa pran nan dife ap bouyi? Dat sa pwa sa pwa sa ap bouyi l fin kwit. Enben al fè l kwit Madoche. Yon pwa met nan dife a ap bouyi. Si w pa ka tann al fè l kwit. Ok. Ok kisa? Mezanmi bon, men m pa wè règ mwen. Si m ansent, mwen Monica ap degaje l avè m apa m rele l. M tann Monica, m pa gen anyen m ap reflechi. M tann Monica. Ap vini, m pral tcheke yon bagay la. Kote w prale Madoche? Bagay m pral tcheke tou pral la, m pa pral non. Men Madoche, sa fè w pa monte anlè kot moun yo anlè? Ou pa janm monte non Madoche! E mwen sèlman ki t ap monte wi. Epi chak jou nan lari wi. Men mwen moute al fè kisa menm? Ou pral gad kòman dosye yo ye. Ou fè tankou se pou mwen bagay la ap regle. Oh! Epi chak jou nan lari, chak jou manman w ap vini ou pral regle yon bagay. Madanm ki bagay w ap regle konsa nan lari a, m pa konnen. M pa konnen sa w ap regle nan lari a konsa menm. Chak jou pran lari, manman m ap vini m pral regle yon bagay. Lè w pa wè Walky, manman m ap vini m pral regle yon bagay. Ki bagay w al regle Madoche? Moute anlè a menm, moute anlè a. Kot moun yo pou al pran nouvèl dosye yo. Pa kite se sèl mwen k ap mache moute moute. Ebyen anlè a anlè a m pral tou pase wi manman. Ebyen m kontan, moute anlè a pou pran nouvèl dosye. Pase m gen lontan m pa wè moun. Paske yo mande m pou ou, m te m ale yè la yo mande ni Madoniz ni manman manman Madoniz mande m pou ou. Ok. Pigaw mize non Madoniz se pa ret nan lari a non. Non non non. Mize nan moman sa pou ret anndan kay lè sa mwen ap mache. Ou tankou moun ou tankou moun pou yo pran van pou mache. Pou yo poudre. Ey. Ke pye pa poudre. Oh. A Madoche ap banm repons. Humm. Bro, m konprann manzè man, men se pa rezon pou ap lage kò tankou poul mouye man. Met gason sou ou brother. Yo man, m pa bon menm non man, e paske m santi m te konstonbre man, m vin kote w pou di m sa pou m fè man, yo, e w pou jere m bro. Monchè, sak pi enpòtan ou gentan konn sa manzè renmen. Men sa pou fè. Bay manzè ti sipriz man. Yo, e pa mennen l soti non papa. Èske ou pa di l renmen chokola? Wi men, manzè renmen chokola anpil. Toujou pote ti chokola pou li, bay fil, bay fil, jiskaske w rale l menn. Tankou ti flè, bay sa yo. Alèz monchè. Depi w kòmanse ap fè l ti sipriz sa yo menn, l ap vin nan menm jan l te ansanm avè w la. Monica, kòman fè e konsa w abiye? Sa abiman genyen Sendy? Non, e non sa fè lontan m pa wè w abiye konsa. Kòman w ap gade m konsa Sendy? Se lè w bon sou li a. Men, kilè m ta fè sa la? Brother, ou wè si w al fè sa kounya la, ou konnen li nan moman emosyon, yow, li pap janm bon pou ou. Ba on ti tan. Ba on ti tan, lè l fin kalme, ou ka kòmanse pote ti chokola, ti flè pou li, pale ansanm avè l, ou konprann? Tout bagay ap vin nòmal. An palan de sa, ou nan pwoblèm. Bon, mete m nan pwoblèm tou papa. Pou ti flit la menn ou jete a. Yow, pi gwo pwoblèm ou te ka mete nou la papa. Fò n jwenn yon solisyon ak sa menn. Non, ap gen solisyon kanmenm kòm an atandan, m te gentan fè òdè a. An atandan shipping nan ap vini, jere may ou menn, tout sa m di w yo ou mèt jere yo. Konbo òdè. Òdè monchè. Sa bon la mesye. Men mwen Sendy. Papi mande sa w konnen ki fè m fè w vin la. On bagay m pa ka konprann, m rele w pou m pale sa ansanm avè w. Jodi a fè m 5 jou depi m bay règ mwen. Epi? Apa w di epi? M pa janm konn gen reta nan règ mwen non. Sa sa vle di? Kòman sa sa vle di a? M rele w pou m di w m gen 5 jou depi m pa wè règ mwen, pou si se ansent m ansent pou m ka pran mezi de prekosyon kounye a w di m sa sa vle di. W pa konn sa l vle di? Ansent? Lè w di ansent lan, sa vle di se yon bagay ki enposib. Bro, tout sa w konnen manzè renmen yo se just fè yo. Paske ou poko ka soti ansanm avè l, imajine w li pa janm reponn mesaj ou menn. Bro, tout sa w konnen l renmen yo jis fè yo. Pote ti flè ba li, bay ti chokola, ou konprann? Enben nan ka sa menm, sa w ap fè menm? Sa m ap fè? Sa w ap fè oubyen sa m ap fè? Kòman sa? Oh, m pa konn si se lopital w ap mennen m pou m fè yon tès oubyen m pa konnen, petèt sa m rele w la wi. Enben ok Sendy, n ap fè yon bagay ki pi senp. Pran kòb sa a, al achte yon tès. Mèsi cheri. Kounya la, lè chipin nan vini, ou ka envite l soti monchè. Alèz. Paske Jet Li ap vin sou an granmoun. Ah monchè, konn Jet Li pap lage nou nan wout. Ah monchè, Jet Li. Konn zago. Kolo zago, kolo zago. Yo, mèsi man, mèsi man. Monchè, konsa pou jere manzè papa. Yo, ou ka manje la man. Monchè, m pa gen la yon ti pistach m tap pran men ou konnen ou pran Jet Li m. Fò m met ti bann sa sou mwen. Yo, pa kite menm. Yo, fò l sou nou monchè. Sanzatann menn on moun ka vin sou ou la, paske ou pa konn kòman w ap jere. Yo, mèsi menn, mèsi menn. Yo, ou wè si m gen fanm sa ankò menn e gras a ou. Ah, w ap gen l monchè, paske ou gentan konn tout bagay yo menn. Imajine w konn tout sa fanm nan renmen menn. Wi menn. Se jis fè yo baz. Yo, m ta pral pull up sou li kounya. E paske w di m poko. Ou t ap fè erè monchè. E paske w di m poko. Nan moman sa, li nan moman emosyon menn. Kite l fin kalme. Epi kounya la ou ka rive sou li. Si se kounya, kaka voye sou. Mete m byen fre. Oh. Epi. Ou konnen l renmen sa tou mon. Èske l pa renmen l? Alèz monchè. Lage l monchè. Depi l renmen l lage. Nenpòt bagay l renmen an lage l. Ou konn sa pou fè deja wi Sendy. Antre nan douch lan, pipi nan yon bagay pote ban mwen. Ok baba.